Monchè, yon jou, paske m t ap fè Uber Eats. Epi, nan lin, 1 è pou 2 zè di maten. Ok. Paske m ap soti leswa, m ap bat, paske lè sa gen mwens nèg nan lari an. Nan lin, nan Burger King. Ok. Monchè, gen 3 ou 4 moun ki devan m. Epi, chak moun pran òdè pa yo, yo ale. Chak moun ale. Mwen menm kounye a, dòmi gentan pran m. Dòmi pran m. Ki klak dèyè m nan ap sonnen m. Dam nan ap plede, hey, hello, hello. Lè m pran tan nan dòmi, m avanse. Lè m rive, epi dam nan se yon Ayisyèn, li di, ti gason, lè w fini, rantre tande. Premye travay fòmèl ke m pral vin jwenn, se apre 3 a 4 mwa ke m pral vin jwenn yon djòb office cleaning. Pase mop, ok, siye biwo, siye ofis, se sa, pratikman se sa. Clean, retire poubèl, ok, chanje poubèl, mete e ki pwòp, ok, se sa ke n fè chak jou, lendi pou vandredi. Tounen Ayiti pa yon bagay kòmsi w leve yon bon maten paske w tande yon nèg ap di w l ap tounen epi ou menm ou leve tou ap, a monchè m ap tounen avè w. Non. Se yon bagay ou planifye, ou reflechi. Bonjou bonswa tout moun, byenvini sou Eritaj an nou. Jodi a la nou gen privilèj pou nou avèk agwonòm Ricardo Bell. Avèk li nou pral gen chans pale anpil koze. Li se yon agwonòm ki t ap fonksyone nan peyi a ki te deplase pou ale nan pwogram Biden nan. Men pou yon rezon oubyen yon lòt, li deside retounen nan peyi a e kontinye avèk agrikilti. Donk nou pral gen chans pale avè l, kisa l ap regle, epi tou pou l pale nou de eksperyans sa ke l te fè Etazini. Kòman nèg ye bro? Frè m nou anfòm. Enben n ap frape. Monchè m lakay ou la wi. Byenvini. Monchè di peyi a kiyès ou ye vrèman. Monchè mwen se Ricardo Bell, m se yon enjenyè agwonòm. Mwen se espesyalis an pwodiksyon animal. Mwen travay anpil nan pwodiksyon vejetal, piske nou ka wè la se plant sèlman, pa gen kesyon bèt la. M se yon antreprenè agrikòl, kòm nou ka wè n ap envesti nan kesyon agrikilti, epi m se yon sitwayen ayisyen angaje. Sitwayen ayisyen angaje, trè byen. E bon, m ap gade la, m wè w sou pratikman plizyè kawo tè la, w ap fonksyone la. Ya, n sou anviwon 4 ekta. 4 ekta tè. Anviwon 4 kawo. 4 kawo, trè byen. Men se 5 ekta, piske yon kawo plis ke Ya, plis ke yon ekta. Trè byen. Ok, se pratikman 5 ekta tè nou sou li la. Kisa pwojè a ye vrèman? Pwojè a se anblave yon pòsyon avèk 4000 pye papay. La mwen demare la. Ok. Mwen deja gen anviwon 800 ki deja fin transplante la. Ok, trè byen. N ap kontinye. Alò, sa se pa pepinyè a non. Pepinyè a yon lòt kote. Ok, ok. Nou vin avèk yo. Nou vin avèk yo la. Epi pou nou transplante. Pou nou transplante yo. Paske, pa rapò a planifikasyon yo, m potko te gen tè a lè m demare pepinyè a. Ok, ok. Oh, ok. Ou te kòmanse pepinyè. Imedyatman m vini, kòm m konnen m pa ka pa jwenn tè a, m demare pepinyè a. Ok, epi de la etan, nou avanse. La ou ka wè m apèn enstale yon sè la. Ok. Kidonk, tout swit, preparasyon pepinyè yo ap fèt isi a. Ok, ok. N ap fè, jan m di w lan, 4000 pye papay, n ap fè anviwon 4000 pye bannann tou, bannann miske. Ok. Epi n ap fè melon. Anfèt, anba tout papay la pral gen melon. Ok, ok. Epi ap gen yon pati k ap gen, m ap gen anviwon demi ekta k ap gen piman dous. Yo deja prepare yo nan pepinyè, m ap jis vin avèk yo la. Epi n ap fè demi ekta tou an piman pike. Epi ou ka wè otou de espas lan, tout kloti lan nèt, li klotire avèk manyòk, m gen kann anana nan tout espas lan nèt, ok, ki klotire la. Kidonk sa yo se de bagay ki akseswa, ki kab ede w rantre yon mwayen tou, peye kèk ouvriye tou sa. Men kilti prensipal lan se papay, bannann epi marechè. Marechè? Yeah. Ok, trè byen. E fon ti pale, nou se, ou di m ou se yon enjenyè agwonòm, e kidonk, Se pa pandan w vini an ou lisansye, ou te gitan, byen avan ou deplase kite peyi a, ou te gitan gen tit sa. Kòman sa te ye avan ke ou kite peyi a? Monchè, m se pami, m kapab di sa se yon privilèj, m pami ra jèn ki soti nan inivèsite ki tou antre nan mache travay la. Ok. Nou tèmine etid lan an 2019. Ok, trè byen. Ok. E nou te Pòtoprens. Malerezman, peyi lòk, nou vin gradye an 2020 epi nou rantre Okap depi 2019 tou. 2020 nou kòmanse frape. Ok. Nou frape nan jaden pèsonèl nou, nou frape nan antrepriz lòt moun ke nou travay. Kidonk, mwen kab di, anvan m te kite Ayiti, m te gen pratikman 3 zan eksperyans sou teren. Eksperyans ou t ap frape. Men kounye a la, kisa k ta pral pase, ou ta pral pran desizyon sa pou kite peyi a? E vrèman nou konnen te gen yon kouran. E men Kòman desizyon sa ta pral, kòman ide a ta pral vini e pou di kèt genlè m oblije al fè yon lòt eksperyans? Monchè, m pa menm konsidere l kòm yon desizyon, dimwens kòm yon ide. Se te plito jis yon opòtinite ki prezante. Se yon bagay ki egziste. Li prezante, se vre ke n pa te ap chèche l, men gen de bagay ke w pa konnen, mieux vaut ke w fè fas ansanm avè l. Ok? Se yon opòtinite nou deplase. Se vre n te fè lòt peyi avan sa. Men ale Etazini an, m panse l te enpòtan. E gen de bagay tou ke nan vi konstwi lakay pa nou, lòske ou wè bagay sa yo nan gran peyi, sa ouvè orizon tou pou ede w mye amelyore kapasite lakay ou. Donk sa, m panse se te enpòtan pou nou te fè eksperyans lan. Ya, gen bagay fòk ou viv. Dye mèsi ke nou fè l trè byen, epi nou retounen trè byen, nou pral kontinye nan peyi an tou. Ok, kounye a la, lè w rive lòt bò a, so, se si ou pa t kontinye sou kesyon agwonomi. Non, non, non. Kòman sa te ye lè w rive lòt bò a? Monchè, apriyori, majorite moun ki ale, ikonpri mwen menm, te gentan konnen ke yon karyè ke w te gen isi an, li difisil pou w demare ladan l lè w rive lòt bò a. Efektivman. Mentnan, ka pa m nan, monchè, m te demare nan konstriksyon enfòmèl, kòm handyman. Ap travay tout sa k fèt anndan kay nèt. Sa vle di, m ka akonpanye tout travay ki fèt anndan kay, ke l te nan yon senp house oubyen nan yon tower, nenpòt ki sa li ye a, m ka travay anndan l. Mentnan, sa se enfòmèl. Ok. Ok? Men premye travay fòmèl ke m pral vin jwenn, se apre pratikman 3 mwa, 3 a 4 mwa, ke m pral vin jwenn yon djòb office cleaning. Ok. Ok, gen yon building leta. Chak fwa moun yo fin travay a 4 è, 5 è, nou menm nou pran a 5 è a. Epi pou nou fini a 9 è 45 pou 10 è di swa. Ya, di m, ki sa w t ap fè ladan l? Pa egzanp, bale, pase mòp, ok, siye biwo, siye ofis, se sa, pratikman se sa. Clean, retire poubèl, ok, chanje poubèl, mete e ki pwòp, ok, se sa ke n fè chak jou, lendi pou vandredi. Ou di lè moun yo fin travay a 4 è? Ya, ya. Ok, a 4 è, nou menm nou pran a 5 è. Pou kòmanse netwaye anndan espas la. Men kòman ou ta pral adapte w avèk sitiyasyon sa lè w konnen ou soti an Ayiti pa rapò e lè w rive lòt bò a pratikman ou wè se sa tout moun ap fè, donk pa gen pwoblèm men e sa petèt mande yon ti tan avan ke w santi w comfortable avèk sa. Monchè, m panse l t ap ekstrèmeman difisil pou m adapte m. M pa t janm ap chèche adaptasyon an tou. Mwen te jis viv li. Ou te viv, ok. Kòm mwen konnen m te gen 2 zan pou m pase, m di, a, m pa kwè m ap mouri pou sa. M ap fè 2 zan. A, ou te gentan konnen se 2 zan ou t ap fè? Ya, m konnen m ap fè 2 zan. Ok. Mentnan, m pa chèche adapte, m jis fè l. Ok. M jis fè l. M te vin kite l tou. Volontèman, paske m te mande pou yo ajiste salè la. Ok. Ok, epi, mwen mande sèlman mete yon dola. Yon dola sou li, konbyen w t ap touche? Ok, m t ap touche 14 dola pou yo mete, pou yo fè 15 dola. 15 dola. Paske te gen yon konpayi ki te gen kontra, yo bay yon lòt konpayi li. M di lòt konpayi an, tout moun yo la ansanm avè m. Lè yo mande chak moun, èske w ap pran l jan l te ye a? Tout moun, chak moun di wi, chak moun di wi. Epi m jis remèt yo papye kontra, m vire do m ale jou a. Jan m ap di w la. Donk, se sa, epi m t ap travay nan Ross tou, kòm Ou t ap vann? Retailer. Ok. Epi, m fè pratikman menm tan an, anviwon 1 an nan Ross tou. Epi, m vin kite tou de apre. Ok. M vin kite tou de, mwen demare yon biznis car wash. Ok. Lajounen pratikman mwen fè car wash lan, epi apre nèt, m kapab di petèt 5, 4, 5 dènye mwa yo ke m fè lòt bò a, mwen vin fè car wash lan lajounen epi fè Uber Eats leswa, oubyen lajounen si m pa al fè car wash lan. Donk m te pran tan pou sa. Ok. Men kòm ou di m ou te gentan konnen ou ale pou 2 zan, e petèt e m pa bezwen mande w sa paske ou pa t ap prepare pou viv lòt bò a, m t ap mande w kòman ou te twouve l fasil pou ta eseye adapte w pou viv lòt bò a pandan 10, 15, 20 tan. Kòman ou santi w te sou liy pou te. Monchè, m panse, pa egzanp pou mwen menm ki pa t gen yon baz, moun ke m kwaze avèk yo lòt bò a, se fanmi m byen antandi, men se pa de moun ke m te konnen ditou. Ok. M ap pale de kouzen, kouzin. Lè w pa gen yon baz, e lè w rive tou, si malchans pou ou, moun ki te deja la yo pa t gen yon, kòmsi yo t ap travay gwo kote, yo te gen, donk oryantasyon an, ou p ap fasil pou w al travay gwo kote. Sa se yonn. Dezyèmman, yon nèg tankou m ki ta byen swete al fè yon metriz, pa egzanp, sèl sa m te eseye verifye, m te eseye verifye èske l posib pou mwen. E m te verifye l, m fè tout pwosesis yo, epi m kanpe. Paske li posib pou w fè yon metriz. Men kounye a, kisa sa pral mande w? Lè se ou menm ki pou bay tèt ou manje, ki pou bay tèt ou dòmi, ki pou fè sesi, ki pou fè sela. Èske kounye a fè chwa al etidye, epi kounye a la, sou kont kiyès ou pral ye? Kidonk, de bagay sa yo alafwa yo vin pa konpatib. Paske sa pou n konprann, tounen Ayiti an, e gon, sa k pi gwo ankò se aspè psikolojik lan. Yeah, yeah, exactly. Moun ki pa menm vin Ayiti ap eksplike w jan Ayiti ye. Ou menm ou pratikman gen apèn 1 an, 2 zan depi w kite peyi a, men kounye a yo plis konn Ayiti. Se nan nouvèl, se nan bagay y ap eksplike w. M gen de moun, de jèn ki swa te vin nan peyi an tou piti oubyen ki fèt nan peyi an. Lè w ap pale avèk yo, w ap di yo men kijan Ayiti ye. On sèl bagay ki nan tèt yo, depi yo desann èpòt Ayiti, y ap kidnape yo. Donk, lè w jwenn se sa k ap veyikile. Se moun sa k ap di w, k ap ba w, k ap, ou jwenn kòm konseye, k ap di w pa vin Ayiti. Kounye a, fò gen de moun tou ki pou vin di yo non. Mwen menm jodi an la, pandan ke gen anpil moun ki t ap di pa tounen, pa sesi, pa sela. Kounye a, dezyèm jou m desann Ayiti an, m pratikman ap fè yo viv ki sa k genyen nan sektè pa m nan sitou. Ok, ok, trè byen. M pa kwè w pral eksplike m ke si m desann èpòt y ap kidnape m ankò. Kounye a, w ka wè ke m toupatou, m ap regle aktivite m, m ap avanse. Sèl sa n ap bezwen, ke Leta asime responsablite l pou ke sa k pa depann de nou yo, ke Leta fè l. Ok, li vrèman pa akseptab paske ou w ap di tèt ou, nan ki sa m tonbe la? Si mwen menm ki se agwonòm, se la m ye kounye a, ki jan m pral enspire yon nèg? Se sa k fè w ka wè jodi an la, anpil jèn pa sou bay al nan inivèsite, al lekòl. Non, non, non. Paske ou pa wè apre sot nan inivèsite ki sa l itil ou. Yeah, exact. Epi nèg la di, mon nèg ki ale Biden la, oubyen mon nèg ki ale Kanada, oubyen m pa konnen. Men yo wè nèg la konstwi kay, men yo wè nèg la fè sesi, men yo wè nèg la gen sela. Epi ou menm ou la, ou fin fè inivèsite epi l ap gade w. Ok? Non, de kesyon lekòl pa fè diferans, pa vrèman fè diferans pou moun ak moun lòt bò a. Voilà, se sa n pa gade. Youn nan bagay ki gen lòt bò a, so nèg la ap di w ke mwen menm se 17 dola m ap touche, konbyen w touche? Otomatikman li gen 2, 3, li pa bezwen konn sa w ye. Otomatikman kote l ap travay la, li touche 2 dola anplis ke ou, so li siperyè. E youn nan bagay ankò w ap gade, moun nan pale anglè, m fè eksperyans lan kote ke, m pa, kòmsi m wè moun yo kòmsi, bon, li pale anglè a kòmsi y ap ranje kò yo yon jan. Lè enben pa gen pwoblèm. Lè sa kounye a m pale fransè. Lè sa kounye a si m gen yon bagay nan men m m ap tande yon bagay k an fransè. An fransè, ooh. Ok, paske kounye a se anglè ou gen sèlman. Ou menm ou gen. Ok, kounye a mwen m gen anglè. Ou gen fransè a tou. Paske m ap pale avè w kanmenm. Nenpòt jan l ye m ap pale avè w kanmenm. Non, non, w ap kole mo yo. Fransè a, m ap, sa se afè pa nou. Yeah. Afè pa nou an kreyòl. E espanyòl la, si bagay, n ap mande manje, n ap mande bwè, n ap mande dòmi. N ap viv kanmenm. Donk n ap viv. La sa vle di, lekòl la itil kanmenm lè w te lòt bò a. Kounye a la, konbyen sa te difisil pou te vini? Jan w t ap di talè a, aspè sikolojik la, li pa fasil ditou lè w ap pran desizyon, ok, m ap vini, m pa kwè m ap retounen lòt bò a ankò. Bon, kòm ou pa janm konnen lanati, men ou pran desizyon ke w ap desann Ayiti. Monchè, premye kategori de moun nan ki enpòtan, se moun ki di w, ou di l w ap vini, li di w, enben, ou konnen. E desizyon, m pa ka di w anyen. Men o pli pwofon de li menm, se di l di w non. Wi, se di l di w non. Ayiti w ap tounen la. Men gen yon gwoup de moun li menm ki ostil. Li di w, se ou fou, tèt ou pa la, w ap pale de Ayiti. Ti moun w ap travay menm kote ansanm avèk yo, depi w pale, m toujou ap fè sa, egzèsis sa. Mwen, apre 2 zan m nan m Ayiti mwen. W ap eseye gade. W ap pale bagay. Gen nan yo konn wè m apre 3 mwa. M konnen w te di w ap pral Ayiti. E kòmsi se li ki te vin avè w la, e li k ba w delè. Kilè 2 zan ap rive? M di, ebyen, di, ban m dat la pou m al Ayiti. Ok, sa vle di, sa, e gen de moun ki menm egzajere nan di w, lè w ap pale de kesyon tounen Ayiti an, ki di w se pi move desizyon w ka pran si w tounen Ayiti, se tèt ou w ap detwi si w tounen Ayiti. Monchè, m kontan m wè anpil moun ap byen evolye lòt bò a. Men, gen de moun tou, sitiyasyon m wè yo dakò viv lòt bò a, pito yo tounen Ayiti vin evolye Ayiti. Pito yo tounen Ayiti. Gen de moun vre, papa. Ok, se byen pou moun k ap byen pase yo. Men se yon moun ou wè, ou pa wè kijan pou soti tèt ou, monchè, m t ap konseye w fè yon repanse bagay yo, gad konbyen lajan ki ka mennen w Ayiti, ka fè w fè yon ennan, ou ka envesti nan yon bagay, epi lanse w. Youn nan bagay m konn ap di, pandan gen de moun lè ou retounen Ayiti, petèt ki ap kritike w, paske yo menm yo gwo moun lòt bò, m ap poze tèt mwen, èske moun sa yo konnen sitiyasyon moun pa yo ap viv lòt bò a menm? Èske moun sa yo k ap kritike yon moun paske ki deside retounen Ayiti, yo menm yo gwo moun lòt bò a, èske yo konnen kòman moun sa ap viv lòt bò a? Èske yo konnen yo menm ki Ayiti a, y ap pi byen viv ke moun nan lòt bò a menm? Monchè, se petèt malere ke n pa t gen kilti sa kòmsi eksplike moun yo kisa vi an ye. Ya, ya. E on lòt bò ankò, gen de moun menm lè w eksplike yo, yo di w se dòmi w ap fè yo dòmi pou pa voye ba yo, pou pa sesi, pou pa sela. Sa vin kreye de fasèt. Ya. Men, m panse ke nou gen obligasyon pou kominikasyon sa fèt. E sitou moun ki lòt bò a. Avèk moun ki dakò retounen Ayiti. Paske on moun ki lòt bò a ki poko tounen, gen de bagay li pa ka di. Men moun ki tounen an, avèk moun ki lòt bò a, tou de moun sa yo gen yon kominikasyon ki pou fèt, Pou eksplike bagay la kijan li ye. Sa vle di, lè moun ki lòt bò ap pale, moun ki Ayiti an ka konfime sa l ap di a. Menm jan lè moun Ayiti ap pale, moun ki lòt bò ka konfime sa moun Ayiti ap di a. Lè sa, moun pa pral pran kòmsi se sou blòf ou ye, se pale w ap pale, se dòmi w ap fè moun dòmi. Sa fò n kominike sou li pou n di moun yo ke Ayiti se peyi pa nou li ye. Sa k gen lòt bò, m toujou di nèg sa, m pa wè anyen lòt bò ke n pa ka fè la. Yeah, exactly. Sitou nan kesyon jaden, mwen se de kote nèg ap fè jaden lòt bò a. Yeah. A di pa, Florida se yon pakèt kote se sab. Ok. Sa vle di, kesyon jaden yo, ou wè tout kalte plant pouse. Si yo ka fè tout bagay, yo plante pye bwa nan wout, fè bèl flè tout toupatou. Poukisa nou menm wout pa nou yo kòmsi se solèy k ap bat ou? Poukisa nou pa ka gen de bèl pak ki atreyan pou moun vin pran plezi yo? Ok, nou ka fè sa yo. Poukisa lake yo, menm jan yo fè lòt bò a, nou menm n ap inonde chak tan. Yo menm yo jere sa pou yo pa inonde. Florida ba anpil. Yeah, men yo jere kesyon an. Ok, malgre sa, apre lapli, w ap wè nenpòt ti lapli yo toujou di w yo inonde. Gen yon pakèt kote ki inonde, men kanmenm apre, sa gentan reprann. Se pa labou. Men nou menm, poukisa chak ti lapli epi ou wè ou pa ka, ou pa konn sa pou fè? Ou pa ka sòti. Nou ka jere sa yo. Ya, e monchè m te kontan pale de sa ansanm avèk ou. Nou pral retounen nan kesyon jaden an, men kounye a la, fè yon ti pale petèt avèk anpil jèn ke swa apre yo fin fè filozofi yo, apre yo fin fè lekòl yo, lavi yo tou poz. Gen ki poko menm fini, men lavi yo sou poz, y ap tann yo vwayaje pou yo kapab kòmanse avèk pwojè yo, avèk rèv yo. Paske tou senpleman yo panse fòk yo vwayaje pou yo ka kòmanse avèk rèv yo. Yo panse se Ayiti, Ayiti pa gen okenn rèv ki kapab reyalize. Fè yon ti pale avèk moun sa yo. Se byen ke moun sa yo gen de moun tankou m ki retounen Ayiti. Yeah. Sa m ka di yon jèn jodi an la ki ap fini, m pa p menm di ki fini non, ki pral fini inivèsite, se gentan reflechi kisa w ap fè a tèt ou. Paske pa gen anpil travay. Pa gen anpil travay, kidonk youn nan meyè fason an se gad kisa w ka kreye. E pandan n ap ensite tou pou Leta avèk sektè prive a envesti pou kreye travay, pou tout moun jwenn travay. Men, yon jèn, se gade kisa w ka kreye. Kòmanse avèk sa k nan men w nan. Piga paske w wè yon nèg kòmanse yon biznis avèk 100 000 dola ameriken epi ou menm nan tèt ou se yon bagay konsa pou w kòmanse tou. Sa avè 1000 dola w ka kòmanse, kòmanse yon bagay 1000 dola. Sa 500 dola w ka kòmanse, kòmanse a 500 dola. Nou viv sa, nou wè gen de ti machann k ap vann pen, ze, pistach, ki voye timoun yo lekòl. Egzakteman. Avè l yo viv. Se vre yo pa gen yon vi ki desan, men yo fè minimòm nan. Donk, ou menm kòm jèn tou, gade ki sa w ka jwenn. Gade ki finansman de demach ou ka jwenn, epi reflechi. Si sa w wè a, li pa ase pou ou menm, gade avèk lòt jèn parèy ou. Yonn, de, twa, met ansanm, fè yon bagay. M konnen nou pral di m ke Ayisyen pa konn fè anyen ansanm. Men ou menm k ap di sa, reflechi a tèt ou pou w di konbyen fwa w te eseye met avèk de nèg deja. E menm lè w te eseye sa pa t mache deja, reflechi konbyen moun ki reyisi deja, ki te fè yon eksperyans sèlman epi yo tou reyisi ansanm avè l. Sa vle di fò n pèsistan tou nan sa n ap fè a, fò n konsistan. Nou eseye, mwen menm, si m ap eksplike w konbyen fwa m eseye deja. E m di yon nèg sa jodi an la, sa w wè m ap fè la, si m wè l banalize demen si Dye ve, apre demen m rekòmanse pi rèd. Donk sa pa enpòtan pou mwen. Sa k enpòtan pou mwen se kote m vle rive a. Toutan m pa rive la, donk m pa gen pou m kanpe. Kidonk ou menm tou, reflechi pou wè kisa w ka fè, kisa w ka antreprann, epi demen pou w kanpe, pou w gen yon non tou. Menm jan jodi an ou ka kontan pou w ap fè foto avèk yon moun, demen pou moun kontan fè foto avè w tou. Paske se ou ki non an jodi an la. M panse se sa ki mesaj lan pou jodi an. Monchè, e m panse sa vrèman ap itil. M pa konnen kiyès k ap bezwen tande sa, m si ke gen yon moun ki bezwen tande yon pawòl konsa. Kounye a la, fò w ti pale m parapò avèk gwo inisyativ sa ke w ap pran la. Jan w t ap di m toutalè a, n fè yon ti retounen sou li. Ki objektif prensipal la, se pou wè kòman w te kapab gaye pwodui sa yo sou mache nasyonal la. Kounye a la, difikilte a, se petèt parapò avèk konkirans lan. Ya, monchè, sa, fòk nou kenbe alèt sa an pèmanans. Paske nou gen konsomatè ki egziste. Pa kont, òf lan li pataje. Li pataje antre nou menm avèk Dominikani. E avèk Etazini tou. Gen anpil pwodui alimantè, se yo k ap voye yo isit. Mentnan kounye a la, se gade ki pwodui ke n ka mete restriksyon sou yo. Si n ka fè yo la, n pa bezwen, yo pa ka rantre nan peyi an konsa. Papay pa ka rantre nan peyi a konsa, pandan ke n ka pwodui papay pou tout moun manje. Bannann, manyòk, patat pa gen dwa ap rantre nan peyi a konsa. Diri tou pa ka rantre nan peyi a konsa, diri sesi, diri sela ap rantre nan peyi a, pandan ke n ka pwodui diri. Nou gen zòn de pwodiksyon ki ka bay nou diri, non sèlman pou tout peyi a manje, e pou n ekspòte. Nou ka pwodui papay pou n ekspòte tou. Kidonk, yon bagay ke n ka pwodui pou satisfè konsomasyon lokal la, plis pou n ekspòte, nou pa ka enpòte l ankò. Donk sa se, wi fò n ap pwodui, men paralèlman tou fòk Leta, fòk ministè agrikilti, fòk ministè komès jere kesyon sa tou. Kesyon taks sou enpòtasyon yo, fòk yo jere sa. Ok, si l te 5 pousan, enben 10, 15, 20, 30 pousan ap kòmanse dekouraje moun k ap enpòte a, l ap pwodui pito. E se sa k fè w wè ke anpil moun pa, olye ke yo pwodui, yo pito enpòte. Olye nèg la pwodui diri, li enpòte bato diri an, olye l pwodui papay, li pito enpòte papay lan. Paske li yon komès l ap fè biznis. Sa pi senp. E lajan ap fèt tou. E moun nan se lajan. Men, si n gade lajan plis peyi, n ap toujou gen lajan e n ap gen peyi tou. Men si n gade lajan sèlman, n ap gen lajan epi peyi ap fini. Nou pa gen peyi. Epi sa k ap pase alafen? E nan lòt peyi nou prale. Ou p ap gen kote pou viv avèk lajan w lan. Bon, m panse sa te vrèman enpòtan pou nou te pale. E sa vrèman fè m plezi. M panse nou pale anpil koze. Kounye a la, se kòman w ap repati andan la? Ou di m ou gen pou plante papay? Ou gen pou plante. Ya, m ap sanse la pratikman prèske rive nan miray lan pral pran pati, tout pati sa nèt ap pran anviwon 4000 pye papay. 4000 pye papay, ok. Ok, sa vle di m ap mete 4000, e rès sa pou ale isit, ap gen bannann miske. Oh, ok. E dèyè sa la, mòn sa w ap gade la, ap gen manyòk ki sou li. Ok. E n kòmanse mete manyòk lan. Ok. N ap fin prepare tè a pou n kontinye mete manyòk lan. E dèyè do ti mòn nan, gen yon rès espas toujou, n ap kontinye gen bannann. Gen bannann ladan. Men anba bannann papay ap gen marechè, tankou piman dous, piman pike. Ok. Ap gen berejèn. Ok, nou deja gen piman dous ke nou pral transpòte sou espas sa la. Ok. Nou gen melon tou. Ke nou, tout la, la, m kòmanse mete melon la. Kidonk, tout la nèt ap gen melon. Ap gen melon. Ok, trè byen. M ap plante anviwon 2 liv melon. Donk, m ap gen plis ke 1 ekta melon. Ok, trè byen, waw. Donk, m ap gen anviwon 1 ekta tou piman dous, piman pike. Ok. Donk, m ap gen anpil lòt bagay, bon, pati yon ti tan. Lè n vin nan 2 mwa, 3 mwa, kidonk, w ap wè se yon espas ki pratikman deja ap eksann. Ok. Antouka, m panse se te enpòtan pou n te pale, pou n te pase nan espas la. Donk, mwen kontan ke m pa, e ke m pase nan espas la nan moman tout bagay ap kòmanse. Pi douvan, n ap pèmèt ou gade nan ki nivo ke espas la li menm, bagay yo ap evolye. M panse sa ap ankouraje w tou pou w wè ke le pli enpòtan se kòmanse. Donk, se enpòtan pou kòmanse jodi an. Donk, monchè, mèsi anpil, men. Si gen yon bagay ke w ta anvi di moun yo, ki petèt nou pa t gen chans pale de li, se. Sa m ka di, se Ayiti se peyi pa nou. Yeah. Ok, se nou pou ranje Ayiti. Kesyon n ap ret tann se lòt moun ki pou refè Ayiti pou nou an, nou pa bezwen ret tann li. Dayè, lakay yo chaje pwoblèm. Yeah. Ok, yo gen pwoblèm pa yo pou yo jere. Kidonk, nou menm, ann ranfòse kapasite nou, ranfòse mantal nou, ranfòse mwayen finansye nou, mete ansanm, ke sila ki Ayiti, ke sila ki lòt bò dlo, mete ansanm pou n ka avanse. Epi, ban m pase sou sa pandan m ap fini an. Yeah. M fè yon pòs dènyèman, gen anpil moun ki joure, bon, yo pa konnen. Yeah. Yo pa vrèman konnen, paske gen nan yo ki pa menm konnen si m te lòt bò a. Ok. Ok, kidonk, lè m ap pale, pa egzanp, m ap pale de, fòk nou yon ti jan diminye kesyon don a la konsomasyon an. Don a la konsomasyon an, li detwi Ayiti. Mwen ankouraje ke n gen don, si yon moun vle fè don, fè don a lenvestisman. Oubyen fè envestisman dirèk. Ok, trè byen. Olye ke n ap tann lekòl ouvè pou n ap voye kaye, valiz, bagay ba timoun, mete travay pou paran an gen kòb li peye, li achte tout materyèl pou timoun pa l. Trè byen. Olye ke nou la, n ap voye kòb, n ap, lè n voye kòb bay jenès la, y al nan bal yo. Yeah, exactement. Y achte bèl tenis met sou yo. Ok, ou menm lòt bò a, anpil fwa, ou pa konn ki mak tenis ki nan pye w. Non, ou pa konn bagay konsa, sa pa enpòtan. Men nèg la li menm ap kontwole ki mak tenis pou l achte. Yeah, Ok, kidonk, si nou oryante don nou yo, oubyen kòb nou, si nou oryante l a lenvestisman, mwen si ke Ayiti ke nou wè jodi an, se pa li ke n ap wè. Exact. Paske nou gen yon peyi k ap desann, men pa yon lòt moun nou pral ret tann pou nou retire l. Nou gen wout pou nou fè, nou gen enfrastrikti, kesyon elektrisite pou nou mete nan peyi a, nou gen lopital, nou gen lekòl pou nou mete nan peyi a. Ebyen, Leta, sektè prive, ann brase men, ann kole zepòl pou nou envesti nan peyi a, met sekirite nan peyi a pou tout moun santi yo vyab. Menm jan jodi a la, tout moun pè, gen yon pakèt kote nan peyi a ou pa ka viv paske se yon fè ke li ye. Ensekirite an, gen yon pakèt kote ke nou pa ka viv li. Exactement. Ebyen, ann jere l, ann jere ti pwòpte ke n genyen, gen anpil kote ki sal, ann jere yo. M panse ke sa se la pli senp dè choz. M panse sa w di a tèlman vrè, paske ase souvan lè moun nan lòt bò a, li voye kòb sou pretèks se l ap ede, se li menm k ap teke fanmi l, se li menm k ap ede fanmi l, li voye kòb pou achte manje, li voye kòb pou abiye. Kòb la. Sa se don a la konsomasyon. Nèk tonbe Ayiti, li djonpe, li retounen kote l soti a ankò. Li vini, moun achte yon tenis, kote tenis lan soti? Lòt bò a. Donk li oblije retounen lòt bò a, sa vle di sa pa vrèman itil Ayiti. Sa pa vrèman itil Ayiti anyen. Donk, men si w te envesti, pe enpòt se nan agrikilti oubyen nan nenpòt kisa ki te ka kreye yon devlopman dirab, sa t ap ankò pli enpòtan. Monchè, mèsi anpil. Bon, m poze w dènye grenn kesyon sa. Lè w retounen nan peyi a, kòman kesyon zanmitay la ye? M konn nèg ki pèdi yon pakèt zanmi ke yo te genyen. Monchè, yon bagay m panse ke m aprann, se kesyon Kòmanse di non. Lè pou di non. Paske m p ap ba w manti, pandan w lòt bò a, si w pa aprann di non, l ap difisil pou ou. Pandan w tounen Ayiti, ankò pi. Donk, kòmanse aprann di non. Pa egzanp, si m gen 100 goud nan men m, m konnen ke m ta pral plante papaya 100 goud la. Men si kounye a la, m ba w 5 goud, m ba w 5 goud, m ba w 10 goud, jis pou fè yon senp. Monchè, vin ede m fè papay la. Nou tout ap benefisye de papay la apre. Ede m fè l, oubyen ann fè l ansanm, epi n ap benefisye. Men kounye a la, pran kòb ke m gen an, ki pa ase pou m fè papay la, ke se sakrifye m pral sakrifye m. Pa egzanp, yè pratikman m soti la a 7 è 30, e m la depi zòn 7 è tou. Maten an la m la a 7 è 30. Ok. Ok. Sa vle di, lajan ke m gen nan men m nan, li pa sifi kòmsi lajman pou m fè sa m bezwen fè a. M oblije mete men m tout fason. Pou sa mache. Èske kounye a kòb sa m ka pran l pou m ap fè moun kado? E yon kado m pa wè kote l ap prale. Yeah. Ok. Donk, gen moun ki pa viv de sa, kidonk si nou gade l yon lòt fason, m panse n ap avanse. E otomatikman ou pa fè l, ou pa fè kado sa yo, donk ou gen yon pakèt moun ki p ap rete, ki p ap rete pre w, ou gen yon pakèt moun ki p ap rete pre w. Pandan ou kòmanse ka di non an, fò w kòmanse gen kapasite tou pou w evite tande, ou konprann, menm si moun nan pale, menm si l di sa l vle pou ou la. Ou pa dwe moun nan. Ou pa dwe moun nan. Ok, si m fè w kado, mèsi, men si m pa, si m di w non, m pa kapab di w. Se pa kòmsi. Fò w ka. Ok, si w gen pwoblèm avè m kounye a, ou gen pwoblèm ak tèt ou. Alèz. Mindset sa e lòt bò w jwenn li. Ah, monchè, li ranfòse. Men m te kòmanse gen, men ranfòse.